ou wè m rele w pou vin jwenn mwen la. Paske depi avan yè ou te di m ou pa gen anyen nan men w. Byen rive non cheri, m ap byen rive. Bon, cheri pou byen di w nan ti kòb prezidan ap bay la, m resevwa, m Ou jwenn li? Oh! Bebe, m jwenn pa m nan. M jwenn. Ou pa bay nimewo telefòn mwen an? Cheri, se pa nimewo telefòn m oblije bay non, se voye y ap voye l pou ou, e pa mwen ki te bay nimewo. Ok? Sa vle di mwen m jwenn chans pa m nan mwen menm, m jwenn 3000 goud pa m nan. Ou te di m ou pa gen anyen nan men w bebe, bon. Bon, ti machann anba, ou konnen mwen, m renmen bwè ti gwòg mwen, m renmen fè ti, kòman bagay la di pasame la boteya, m pa konnen, m konn bwè ti gwòg mwen. Sa vle di m te dwe l 2000 pyas. Sa vle di m rete 1000 goud, m di rezèv sa e pou ou pou m fè l. M pote 1000 goud la pou ou, m peye machann kleren an 2000 goud la epi m pote 1000 goud la pou ou. Paske m renmen w anpil cheri, m pa ka kite w soufri. Mèsi cheri. Waw, cheri ou bèl anpil. Ok, ebyen cheri m pap rete non, al gade sa w ka fè. Dakò cheri, mèsi. Ok, je t'aime bébé. Dakò. An, ou te di sa, tonton? Enben, ok, men tou ap vini la talè. Hey, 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 Kot telefòn ou, kote li? Telefòn mwen, sista? Wi, telefòn ou an. Kisa w bezwen menm? Ou bon mesaj pou m sou telefòn ou an? Oh wi, se pou mesaj. Plen mesaj. Mesaj mon cash. Oh wi, bon, ti pa m nan tonbe. Kòm si w te konnen, sista. Ale la. Kòb pa m nan tonbe, m resevwa 3000 goud pa m nan. Non, tonton m voye 3000 goud sou telefòn ou an pou mwen. Pa mon cash, ban m telefòn ou an m al pran l. M sezi. Fè vit ban m telefòn ou an pou m al pran l. Twa tonnè boule m wap ban m telefòn ou an pou m al pran l. Jojo antrave m. Kèt, gad on pawòl mesye. Pa ka lage l konsa.